Youn nan kesyon ke anpil moun toujou ap poze avan ke yo kòmanse yon biznis, se èske sa mache? Tande, pa gen biznis ki pa mache. Avan Netflix te kòmanse, avan Amazon te kòmanse, pa gen moun ki te panse ke t ap mache. Men kounye a, se de konpayi ki vo dè bilyon de dola. Men si w konprann 3 prensip sa yo ke m pral esplike w la, ou kapab gen yon biznis k ap mache tou. Premye prensip lan se biznis pa sèlman gen yon website ki gen 50 pwodui ladan l. Biznis li se plis ke sa. Li se branding, li se estrateji, li se konekte avèk moun. Ok? Dezyèm prensip lan se vann pa sèlman yon echanj de pwodui avèk lajan. Vann se konprann ki pwoblèm ke yon moun genyen e kòman ou kapab ede l rezoud li pou kapab rann lavi l pi fasil. E lè sa a, ou kapab double, triple vant ki genyen nan biznis ou. E twazyèm prensip lan, biznis pa fèt san maketing. Anpil nan nou pè envesti biznis, fòk ou envesti nan biznis ou pou w kapab fè maketing pou biznis ou ka rive egzakteman kote ke vizyon ou vle mennen l lan. Ok? Si w se yon moun ki vle kòmanse yon biznis, oubyen si w se yon moun ki gen yon biznis ki pa vann e ki vle konprann kòman ke li ka bati yon estrateji, envesti nan maketing, menm si se maketing òganik oubyen maketing peye, tout sa w gen pou fè se ekri oubyen rele nan nimewo ki parèt sou ekran. Ok? Ciao!